pa konnen l ankò. Nenpòt moun ki kwaze misye sou wout li, ou ka mete l anba kòd. Ni Jouthe, ni premye minis lan, ni sekretè l la, ni tout nèt. Ni chèf de lapolis la, mete tout anba kòd paske nou pa konnen moun sa yo ankò nan tèt peyi a ankò. Paske yon move peyi, pa gen sekirite, n ap kriye. Nou bezwen prezidan sa pou l ba nou sekirite nou paske nou bezwen fonksyone nan peyi a, nou bezwen mache a tout lè. Nou di mèsi anpil laprès. Ebyen jounen jodi a nou menm jan nou wè l la la, nou menm nan chèf la, nou di ke Jules Joseph Mécène, se li menm ki 52èm peyi prezidan ki nan peyi. Jounen jodi a nou di l klè, n ap di Jovenel Moïse, se jij kou de kasasyon ki pou bay aksè pou yo arete moun. Ou pa ka jounen jodi a pou fè kou de kasasyon. Jounen jodi a, manifestasyon pral pran lari, nou menm nan Channmas nou pral derape nan jèn gason ankò. Aprè sa, nou desann nan kou de kasasyon, nou pral ouvè kou de kasasyon pou nou enstale prezidan an anndan kou de kasasyon, paske nou pa rekonèt Jovenel mantè nan tèt peyi a ankò, paske nou menm, nou gen prezidan nou deja, prezidan pwovizwa, kote ke li menm, se li menm ki pral kapab fè dezameman nan peyi a. Kote ke se li menm ki pral kapab pou fè bon jan eleksyon nan peyi a, kote ke nou menm o nivo Channmas, nou pral batay pou nou enstale l jodi a la menm anndan peyi a, paske nou pa rekonèt Jovenel Mantè nan tèt peyi a. Mèsi, se te Giovanni Channmas, manm Ayisyen. Libète! Prezidan peyi a! Prezidan sa, li pote kolaborasyon li ansanm avè la, pou tout pèp la nèt, nan tout kote, nan tout kote, nan tout peyi a, nan tout geto a, leve kanpe, nou gen nouvo prezidan aktyèl, sa vle di nou pa rekonèt Jovenel ankò nan tèt peyi a, k ap mennen bak peyi a anbago, nou di sistèm sa nou fini ansanm avè l, nou pa annafè a sistèm kowonpi, sistèm divizyon ankò nan mitan pèp la, n ap di tout jounalis nèt, tout jij yo nèt, tout sektè Jovenel divize an, leve kanpe, jounen jodi a, nou reyini pou n leve prezidan sa ansanm ann Ayiti, pou n leve Ayiti anlè, pou n di peyi a, nou prale jiskobou ansanm ak PHTK, n ap di PHTK, nou pa nan sitirans ankò, nou pa nan kanaval, e pase kaka sou tout kanaval. Yon konstitisyon se nanm yon pèp. Yon konstitisyon se motè ki fè lavi mache anndan yon peyi. Jounen jodi an, nou menm pèp ayisyen, nou di konstitisyon 87 la ba nou tout, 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 tout le de, tout, tout pouvwa pou nou di Jovenel, daprè latik 134-2 an, li pa prezidan ankò, li se ex prezidan. Se pou sela, tout militan konsekan leve kanpe, tout ayisyen patriyòt leve kanpe pou n repete fraz Montesquieu a, Le pouvoir arrête le pouvoir. Jounen jodi an, nou gen jij Joseph, ki se yon ansyen jij nan kou de kasasyon, nou kapab di l ap respekte lalwa avè l, se li menm ki pral asire tranzisyon an pou Ayiti sispann sibi ensekirite, sispann sibi koripsyon, sispann sibi kidnaping anba men pouvwa gouvènman PHTK a. N ap di tout Ayisyen konsekan, jounen jodi an, se yon sèl batay li ye. Se pouvwa k ap konbat pouvwa. Nou kwè pi gwo pouvwa se pèp la. Ebyen pèp la pral pran lari pou l di jounen jodi an li pa rekonèt Jovenel Moïse ankò daprè latik 134-2 an e moun li rekonèt toujou lalwa ba l dwa pou l rekonèt se ansyen jij sa a ki se jij Joseph. Jounen jodi an pèp ayisyen di tranzisyon an ap asire pa jij Joseph Mécène. Men kou de kasasyon fèmen, kòman n ap enstale l? Bon, batiman an fèmen, se batiman an Jovenel gen pouvwa pou fèmen, men jounen jodi an Jovenel pa ka fèmen lajistis, paske lajistis se yn enstitisyon, jounen jodi se pèp la ki bay manda, se pèp la ki di ki moun ki pou dirije l. Batiman sa fèmen, si pèp la ta vle, pèp la te ka mache fèmen tout lòt batiman, men se pa sa ki esansyèl. Jounen jodi an, se yon pouvwa ki dirije pa yon vòlè, ki se Jovenel Moïse, yon mèsenè, yon kidnapè, li enkonpetan, li pa ka dirije ankò. Nou di l, lalwa ba nou dwa, konstitisyon an ba nou dwa, pou se ansyen jij de kasasyon an ki kenbe tranzisyon an, nou di Jovenel li mèt kadnase batiman, men l pa ka fèmen lajistis. Vwala, vwala, zanmi entènot nou yo, enben, se konsa, enben, sa li menm li ye sou Channmas lan la, enben, an nou swiv. Lajistis bay jij la pouvwa, depi jodi a l gentan antre an fonksyon, paske pèp ayisyen ba l manda, lalwa ba l manda, li di se jij, se jij Joseph Mécène ki k ap asire tranzisyon an. Li deja kòmanse, apa pèp la pral pran lari pou montre tout rès mond lan men moun lalwa bay dwa pou dirije. An nou di yon bagay ki vrèman enpòtan. Nou menm, nou rekonèt ke nou nan yon peyi ki lib. Mwen menm, m poko fèt lè te gen diktati. Men pou moun k ap fè tèt yo ilizyon, nou an plen diktati. E si nou pa batay depi jodi a la, diktati ap taye banda tout kote. M wè gen anpil moun ki pa konprann sa k ap fèt la. Lè Jovenel Moïse te di se yon aprè Dye, nou banalize l, nou bay blag paske se yon pèp ribanbèl nou ye. Ebyen sa l te di a, se te yon bagay ke l te planifye. Paske l te gentan konnen li pral kraze palman, li te gentan konnen li pral kraze kou de kasasyon. Mesye, m ap di nou yon bagay ki vrèman enpòtan. Wè batay sa k ap fèt la, nou pa ka fè l avèk dwa paske nou pa nan eta de dwa. Ou ka batay avèk dwa lè w nan eta de dwa. Men, lè w nan yon peyi kote se diktati, kote se lafòs k ap batay, ou dwe batay avèk lafòs. Mwen m ap di nou yon bagay. Sa vle di kisa? Nou dwe batay avèk lafòs, avèk tout lè mwayen posib. Écoute, à une loi injuste, nul n'est tenu d'obéir. E kèlkeswa pa lè mwayen ke w kapab, se defann dwa w. Si yon moun ap vin la, ap rale yon zam pou l tire m, si m ka tire l anvan, m dwe tire l. Paske pa gen enbesil. Écoute, ou pa wè sa Leta fè? Li anpeche Lasalin sòti, li anpeche Site Solèy sòti, li anpeche moun Bèlè sòti, moun Solino sòti, ou panse se konsa? Yo konnen se la k gen mas la. Yo konnen se la k gen fòs la. Ebyen, se konsa, y ap, pou lè moun pa yo di, a, e de twa grenn moun ki sou Channmas. Men m ap di nou de twa grenn moun ki genyen yo. Ann mobilize tout fòs nou. Wè jodi a, pou n te gen peyi sa, Desalin te fè yon sèl bagay. Li te di lib ou mourir. Libète ou lanmò. Wè jodi a la, se lè ke w konsidere w ap viv, se ke w poko, ou pa, se ke w p ap reflechi. Ou p ap viv. Paske lavi se yon pwosesis, lavi se yon ansanm. Ou pa ka manje, ou pa ka dòmi, ou pa ka, ou pa gen dwa menm pou voye pitit ou al lekòl. Nan katye ke m sòti Kafoufèy, ou pa ka pale tèlman fò non. Gen moun ki panse ke tout zòn yo ap byen mache, manti. Sa k fè w pa ka pale fò? Ou pa ka pale fò paske yo gen chèf. Pa gen zòn yo pa gen chèf. Gen de bagay pou w di, fò w reflechi si l ap an favè moun ki lan zòn nan, chèf zòn nan wi. E konsa peyi sa ap dirije. Men, m konnen gen yon jou l ap jou. M konnen gen yon jou lalwa ap triyonfe. Men jounen jodi a, pa fè tèt nou ilizyon ke n pral nan rele Etazini paske mwen se pi gwo bagay ki nève m lè yon moun di o l pral rele Etazini. Lè palmantè chyen sa wè mwen m diw sa opozisyon sa manke nèg ki gen kran, nèg ki gen kouraj, nèg ki ka batay. Paske si w opozisyon, ou konnen peyi a se yon peyi newokolonyalize. Ou di m w al chita Etazini pou fè kisa? Pou l ka ba w newokolonyalize l? Pou l ka di w bon, enben retire Jovenel m ap mete w, w ap swiv chimen pa m lan? Non. Sa peyi dwe refèt totalman. Paske depi lè peyi a endepandan yo pa t janm aksepte endepandans lan. Yo pa t janm aksepte bagay ke Ayiti premye pèp nwa libere. O, nwa w ye pou premye pèp libere, pou ap mache libere moun. Yo pa t janm aksepte sa. E poutèt sa yo konbat ou jiskozou pou ka la, pou ka toujou lan pousyè, pou ka toujou lan fatra. Nou dwe leve kanpe e nou pa dwe al mande kèn èd a okenn anbasad. Paske chak peyi ap defann ap defann pwòp enterè yo. Etazini ap defann enterè ameriken, Lafrans ap defann enterè fransè, ensidsuit. Men kisa w panse de jij Mecène ke opozisyon avèk sosyete sivil la di se li menm ki pou nan tranzisyon an? M panse ke sa pi enpòtan, se vre ke m pa konn jij la, men sa pi enpòtan, m kwè ke se tèt ansanm lan. Se ke yo reyini ansanm, yo chwazi yon moun. E pèp la tou, si n ka konstate tou, paske pwoblèm lan se Jovenel ki gen foli diktatè a ke nou bezwen eradike. E kèlkeswa moun yo nome a, m ap di sa ankò, kèlkeswa moun yo nome a ki vini, vin kanpe Jovenel ankò, kèlkeswa moun yo ta mete vin kòm prezidan, ki vin fè menm bagay Jovenel ap fè yo, menm lè se nou menm ki te di wi, n ap di aba. Paske gen moun k ap di ou pa kab di viv pou di aba. Ou ka fenk ka di viv pou ap di aba. M ka nonmen yon moun, epi si sa m bay moun nan kòm chemen epa li si m fout di l aba m retire l. M kwè ke fò n leve kanpe. E kèlkeswa, menm lè w te 10 moun, menm lè w te 15 moun, menm lè w te 20 moun, pa gade sou kantite. Paske 10 moun kapab fè anpil bagay. Paske 10 moun ki kanpe yo, se 10 moun ki konnen. Se 10 moun ki pa aksepte viv nan kras. Mèsi, libète ou lamò. E vwala, enben, se konsa sa li menm li te ye la, enben, deja, nou sou Channmas lan la, enben, selon, enben, militan Channmas yo, yo deja, enben, gen yon nouvo prezidan, ki se Joseph Mécène, enben, se sa, se konsa, enben, e sa li menm li ye sou Channmas lan, enben, deja, nou pap kite ou rate anyen, zanmi entènot nou yo, enben, se konsa li menm sa li menm li te ye, deja, yo anonse yo pral pran lari, enben, deja, n ap pran yon kout, enben, konje de ou menm, enben, o moman opòten, n ap retounen, enben, pou nou kapab fè w viv, enben, kòman, enben, jounen an li menm, li pral dewoule. Deja, nou remèsye w, ou menm ki t ap swiv live lan, enben, n ap raple w tou pou pa bliye pataje l, pataje l, enben, pou plis moun, enben, kapab gade l. Enben, se konsa, enben, sitiyasyon li menm, li te prezante sou Channmas lan la. Deja, mèsi tout moun.